Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Ou konnen mwen m damou tou. Ou konn sa m ka di w? Afè bay manje kay moun nan, m pa renmen verite non. Ah, ou konnen bay manje kay moun nan m pa fè sa lontan. Depi w pale avè m la m kite. M pa mal. Sa w di m la a? Bon, chak kou m di w sa, ou toujou still ap manje kay moun ou kite. Ah, m di w m kite. Apati de jodi a m fè fit, m p ap manje kay moun ankò. Si moun nan ban mwen, m ka pran, wi. Kòman sa? E manje, ok, manje m pa fè lakay la pou ou. Ou konnen lè m ap pale m pa renmen lè w ap fè bri dèyè tèt mwen. Non, ban m di w frè m. Frè m ou ye. Sa vle di w kwè ke ou kite manje kay moun frè m? Bonè bonè m kite, bonè bonè. Ah, m kontan sa, m ap swiv sa pou m wè frè m. Wi, bonè bonè m kite. Ok, pwomèt mwen ou p ap manje lakay moun ankò. M pwomèt ou, apati de jodi a. M pa vin fè moun yo kouri la non. M fè kwa sou fèy bèk mwen. M p ap janm. E, m pa fin di sa a tout kè m non. Si moun nan ban mwen, m ap pran. Men, a tout kè w. E, oh, e si m pase kay vwazin nan, l ap fè yon manje. Sa w di m la a? M pa tann li. Non. Tankou. Di konsa madanm ou gentan prepare manje pou ou, ok? E si w pa gen fèt bagay la? M ap gen manje, m ap gen. E, men pa gen pwoblèm. Oh. Ti Kedjo, Ti Kedjo. E, sa gen? Ou konnen nou gen. Kiyès ki bat ou la? Se pa bay, se pa bay. Ti sa fè rache figi w anba? Non, men. Ou konnen nou gen, nou bagay tankou chak jou nou konn al manje kay vwazin nan. M pase kay vwazin nan men. M wè manje a. Sa w di m la? Veye men. Kisa w vin di la menm? M pa manje non frè m. Mwen, manje a. Ale, soti mwen la, ki bay manje toufe sa w vin di la. Mwen m ale, mwen m toufe m te wè l toufe, mwen m ale. Cheri, ann ale. E, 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 non, non. Frè m! Oh, e pa. Ah, moun ap chite legliz, e pa pou manje moun pa ta chite. M ale non.